Si w ap gade la a sou ekran nou an, w ap gade w ap wè nou sou sit anbasad Brezil ann Ayiti. La, w ap wè tout kalite tip de viza yon Ayisyen kapab pran pou l vin Brezil. Men, poukisa ou rete ap tann OIM pliske pa genyen randevou pou viza imanitè ou chita la w ap soufri? Poukisa tou, piske pa genyen randevou pou VTEM 11 ki se randevou regwoupman familyal oubyen pa genyen moun ou pa gen moun Brezil, poukisa w rete ap soufri epi tout lòt sa yo ou kapab chèche ranje dokiman w pou w jwenn viza pou vin Brezil? Ebyen nou pral fè yon ti pale ansanm avè w espesyalman sou viza touris la. Poukisa anpil Ayisyen pa pran viza touris pou yo vin Brezil? Genyen 2 rezon prensipal. Ebyen se 2 rezon sa yo nou va pale ansanm avè w la. N ap mande w pou w kapab pran ti chèz ba w, chita ansanm avèk nou. Ebyen nou swete w byenvini ou menm ki apèn rive sou chanèl la. N ap mande w pou abòne pou w kapab resevwa chak videyo ke nou poste sou chanèl la an premye men. Epi non sèlman abòne, nou mande w pou w kapab bay yon like. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, nou remèsye w e n ap mande w pou w kapab kontinye pataje videyo nou yo pou plis zanmi kapab rive jwenn enfòmasyon ke n ap pote sou chanèl pa w la ki se chanèl Info Voyage TV. Ebyen, lè n ap gade la nou sou ekran an e nou sou paj anbasad Brezil ann Ayiti e ministè relasyon esteryè. Ebyen, n ap klike dirèkteman sou viza touris paske viza imanitè e nan moman sa pa genyen randevou pou li, ponkò genyen randevou pou li e ponkò gen yon nòt ki soti ki di kilè k ap genyen. Men aktyèlman pou viza VTEM 11 lan, ebyen se viza regwoupman familyal li ye, ebyen se moun ki gen moun Brezil avèk moun ki te rantre avèk yon viza imanitè oubyen ki te pase pa fwontyè, se moun sa yo ki gen aksè pou fè regwoupman familyal. Men ou menm ki pa genyen moun Brezil, ebyen ou kapab fè demann viza touris. Poukisa ou rete w ap tann tandiske ou gen yon pwosesis ke ou te kapab fè pou te jwenn viza pou vin Brezil? Ebyen pa bliye, m kapab di w sa sensèreman, ou menm ki kapab vini Brezil sou viza touris, w ap genyen rezidans menm jan avèk yon moun ki te vini sou viza imanitè, avèk yon moun tou ki te vini sou viza regwoupman familyal. Ebyen an nou antre sou paj viza touris la. Ebyen lè w ap gade nou sou paj viza touris la. Genyen 2 dokiman ki fè Ayisyen pè pran viza touris la. Ki dokiman yo ye? Se yon lèt travay avèk estrè bankè. Ebyen lèt travay la zanmi m kòman w ka fè? Si w ap travay nan yon enstitisyon, ou kapab mande pou yo kapab ba ou yon lèt travay. Si w pa gen lèt travay oubyen w p ap travay, nou konnen peyi Dayiti se yon peyi chomaj li ye, pa gen moun k ap travay. Men ou kapab fè yon patans komèsyal. Patant komèsyal la se yon biznis w ap fè oubyen ou gen biznis sou non w, oubyen ou kapab gen yon kay, yon posesyon sou non w, ou kapab fè yon patans komèsyal. Ebyen zanmi m, avèk lòt dokiman w ap gen bezwen ki se yon estrè bankè, se yon kanè bank w ap bezwen kreye yon kont bankè. Ebyen w ap bezwen yon elve bankè 3 dènye mwa yo pou w kapab moute dosye a epi pou w kapab genyen l an men an orijinal pou lè ou pral depoze a. Ebyen m ap moutre w kote ke mwen t ap fè yon dosye pou yon zanmi, ebyen n fin moute dosye a pou li. Ou wè, èske w wè? Sistèm e-konsila, nou fin moute dosye a pou li, nou voye dosye a ale pou li, ebyen yo verifye dokiman yo, tout dokiman li bon, ebyen yo ba li randevou. Malgre yo bay randevou a yon jan distans, men pou ou menm ki ta bezwen vin Brezil, ki pa gen moun Brezil, epi pa gen randevou pou viza imanitè, ebyen ou kapab kòmanse ranje pèfil ou. Kisa w ap gen pou fè an premyeman? W ap gen pou w kapab kreye yon kont bankè. Epi w ap kòmanse depoze kòb sou li, kòmanse depoze kòb, paske w ap gen bezwen yon elve bankè 3 dènye mwa yo pou w kapab moute dosye a e pou lè w kapab al depoze. Epi, si w p ap travay, ou kapab fè yon patans komèsyal ki demoutre ke ou gen yon biznis sou non w, oubyen w gen yon pwopriyete sou non w. Ebyen, se 2 dokiman sa yo ki fè anpil Ayisyen pè pran viza touris pou vin Brezil. Men se yon viza, pwosesis li toujou disponib sou sistèm nan. Ebyen, ou menm ki ta renmen fè pwosesis viza touris la, nou la, nou a la dispozisyon zanmi m. Ebyen, nou ap mande w si w vle nou ede w, w ap gade nan kòmantè videyo a, w ap wè nou kite kontak nou la, w ap kontakte nou, epi n ap kapab ede w pou w kapab pran viza touris ou pou w kapab vini Brezil. Ebyen, pa bliye nan tout dokiman ke yo mande pou viza touris Brezil la, se yon viza ki koute 80 dola ameriken sèlman. Tout lòt dokiman w ap bezwen yo, sèl sa ki yon ti jan konplike men ki pa difisil, se sa m sot di w la. Se yon kont bankè w ap gen bezwen pou genyen, epi w ap gen bezwen genyen yon lèt travay oubyen yon patans komèsyal. Ebyen, de dokiman sa yo, oubyen di w yo pa twa, se si w gen lèt travay la, ou p ap bezwen patans komèsyal la. Si w gen patans komèsyal la, ou p ap bezwen lèt travay la. Sa vle di se sa k fè m di w se de dokiman yo ye. Si w bezwen pran yon viza touris pou vin Brezil, ou kapab kòmanse planifye w depi kounye a, kreye yon kont bankè, epi chèche pou kapab genyen yon lèt travay, epi dosye w la, n ap kapab ede w moute dosye w la, epi w ap jwenn randevou pou al depoze pou viza touris ou pou vin Brezil, epi w ap genyen rezidans menm jan avèk yon moun ki vini ni sou viza imanitè, ni sou viza regwoupman familyal. Enben se tout ti detay sa yo nou te vin pataje ansanm avè w, pa bliye ou sou chanèl Info Vwayaj TV. Moun ki t ap pale ansanm avè w se te Jean. N ap mande w pou w kapab pataje videyo a epi pa soti san w pa bay yon like. N ap rekwaze ankò nan yon pwochen videyo.